k rele Samson an. Majorite moun ki la konnen Samson ki nèg li ye atravè listwa la. Samson se yon nèg ki te gen yon fòs ekstraòdinè, ki te konkeri yon pèp pandan tout yon pakèt tan. Aprè, li ta pral vin kwaze ansanm avèk Dalila. Dalila ta pral twonpe Samson, e se la Samson, cheve Samson ta pral koupe. Lòske cheve Samson koupe, mentenan, Samson ta pral vin pèdi fòs, yo arete Samson, etsetera. Ou konnen nou istwa a deja. Men la, manman Samson ki te yon moun ki pa t ka fè pitit, ki te rive nan yon laj ki pa t ka fè pitit. E papa Samson te rive nan yon laj tou kote li pa t ka fè pitit. Le grand Manoach. Youn nan yo pa t ka fè pitit paske yo te rive nan yon laj kote yo pa dwe gen pitit ankò. Se pandan yo nan yon jaden, Dye pral fè aparisyon l. Lòske Dye fè aparisyon l, la parole de Dieu pral di w konsa ke, aprè yo fin, aprè lanj de Letènèl fin pale ansanm avèk Manoach, ki se papa a, li pwomèt li, li di l, l ap ba l yon pitit. Aprè pwomès sa, yonn nan grenn bagay Manoach kouri fè, se la li pral etone, li pral di, yo pral mouri, si w gade nan vèsè 22 a, li di, L'ange de l'Éternel apparut plus à Manoach et sa femme, alors Manoach prit que c'était l'ange de l'Éternel, vèsè 22, li di, et dit sa femme, nous allons mourir, car nous avons vu Dieu. Nou wè Bondye pa pral mouri. Pou ki rezon l te di l? Paske nan moman y ap ofri yon ofrand sou yon lotèl pou Bondye, epi se la Labib di w lanj de Letènèl fè aparisyon l lan. Lè ou wè lanj de Letènèl atravè Lansyen Testaman, ou wè Jezi Kris menm. Lanj de Letènèl fè aparisyon l, mèchè byeneme, se sa k fè Manowach etone, li di, A, nou pral mouri. Men madanm nan di l konsa, si li t ap touye nou, oubyen si l te vle nou mouri, Si Letènèl te vle nou mouri, li pa t ap aksepte ofrand lan nan men nou. E se apre ofrand sa a yo fin ofri sou lotèl la, epi nan vèsè 24 la di ou konsa ke madanm Manowach pwal tonbe ansent, li pwal fè yon pitit gason ki rele kòman? Samson. Se la apre ofrann nan fin bay sou lotèl la. Sa se yon gran. Dezyèmman, Abraram pa t ka fè pitit. Lòske Abraram pa ka fè pitit, Sara rive a 99 an li pa ka fè pitit. Sara kòmanse ap plenyen di ke mwen pa ka fè pitit, ki moun ki pral eritye tout sa mari m genyen? Se mèzalò, la parole de Dieu di w gen 3 mesye ki parèt kote Abraram, ki pral di Abraram, lapè avèk ou. Menm kote a, Abraram tèlman entelijan, li rele sèvitè l yo, li voye touye yon bèf byen gra, yon towo bèf. Pou ki rezon? Pou l ofri ofrand bay Bondye. E se apre ofrand nan fin ofri, apre nèg yo fin chita yo manje vyann nan, se lè sa a Dye pral di Abraram, mwen pase lakay ou, ou resevwa m, Sèvitè, lòt ane lè konsa fòk madanm ou gen pitit l ap chèche a. Sa vle di, pwomès la te la, pwomès la te egziste, men il sifi ke nou bezwen fe pou n chofe pwomès la. Lapè avè w legliz la. Sa vle di atravè lè gran lontan, otèl se yon bagay ki te toujou egziste. Jedeyon nou te pale de li yè. Youn nan gran aksyon Jedeyon pral fè. Lòske zanj lan di, Mwen se zanj de Letènèl. Jedeyon di, Si tout bon w se zanj de Letènèl, tann mwen la. Mwen pral fè manje ba w. Mwen pral prepare pou ou. Sa vle di Jedeyon pral ofri yon ofrann pou lefètke otèl ki te la alepòk la, se otèl Baal, kote yo te konn ofri ofrann pou Baal. Jedeyon pa ka al ofri l sou lotèl la, men Jedeyon oblije al kuit Bèl vyann, bèl bèf, poukisa? Pou l pote vini bay kiyès? Bay kiyès? Ba zanj lan. E zanj lan chita, li ret tann li vrèman, li manje avèk Jedeyon. Se apre ofrann sa a, Jedeyon pral genyen batay li dwe genyen an. Se apre lotèl sa a. Lòt grenn moun ankò, n ap wè ke Bondye te fè yon grenn bagay ansanm avèk li apre lotèl la. Nou te pran istwa Abraram nan ba w yè. Abraram, lòske li desann nan tè ke Bondye pral fè l kado a, Bondye poko di Abraram se tè a sa non. Youn nan grenn bagay Abraram fè, li rive a Betèl, li konstwi yon otèl. Li konstwi yon otèl pou atire la prezans de Dye, pou l atire la jwa de Dye li konstwi yon lotèl. Lapè avè w legliz la. Bondye beni w legliz la. Mes chers bien-aimés, nou konn tande istwa nèg sa ki rele Salomon. Yo di nou se yon nèg ki te gen plis sajès pase tout moun ki te pase sou latè. Lapè avè w wi. E yo menm di w Salomon rive nan yon dimansyon, li pral fè yon jijman. E jijman sa poko janm gen jij ki fè l sou latè. Gen 2 paran k parèt kote l, 2 manman. Gen youn nan timoun yo ki mouri. Lè timoun nan mouri, lòt manman ki touye pitit li a, li sèmante pitit dam nan ki vivan se pou li li ye. Lè yo rive devan Salomon, Salomon di konsa ke, oke, pa gen pwoblèm, madanm ou di pitit la se pou ou, li di wi. Madanm ou di pitit la se pou ou, wi. Ou di pitit ki mouri a pa pitit ou, non li pa pitit mwen. Pitit ki mouri a pa pitit ou, non, sa k vivan an se li pou. Tout moun reponn, pitit ki vivan an se pou li. Salomon di, pa gen pwoblèm, ban m yon epe, mwen pral koupe timoun nan, konsa nou chak a jwenn moso. Epi gen youn nan dam yo ki reponn ki di, wi, ou mèt koupe l, konsa nou chak a jwenn yon moso. Epi Salomon mèzanmi jijman ki soti kòrèk pa rapò a moun ki dwe benefisye timoun nan. Nan tout moun ki pase sou latè, yo di yo pa janm jwenn yon nèg ki save konsa, ki konnen yon reyalite pou l fè gwosè jijman konsa. Mes chers bien-aimés, se kote Salomon te trape entelijans sa? Se kote l te jwenn li? Daprè ou, Bondye k bay li. Men nan ki kondisyon? Se kòman Bondye te fè ba Salomon li? Tande byen sa m ap di w la. Salomon leve. Nan richès li te gen, li pran 1000 mouton. E poko janm gon nèg ki te wa an Izrayèl, menm papa Salomon, pa janm fè yon bagay konsa. Li pran 1000 mouton, l ale l al ofri devan Bondye. Li di, Seyè, pami tout moun k ap ba ofrann yo, mwen m ap bay tou. Pou jiskaske nèg ki te pase anvan Salomon, Sayil, David, e nèg ki pase apre Salomon, yo pa janm jwenn yon nèg ki fè yon travay konsa. Li pran 1000 mouton li ofri pou bay, pou boule sou lotèl pou Bondye. Apre 1000 mouton an, aksyon sa oblije tranble Bondye kote l ye a. Bondye oblije desann vin kote Salomon. Li vin mande Salomon, kisa w vle? Lapè avè w wi legliz la. Sa vle di gen aksyon ou fè lakay Bondye, gen jan w trete Bondye, Bondye p ap tann se ou k pou rele l, se li k ap vin kote w. Apre 1000 mouton, apre yon ofrann ki tèrib, Dye oblije deplase, sa vle di m kapab di w laglwa de Dye tranble, laglwa de Dye etone, laglwa de Dye rive nan yon dimansyon yo di non, si nèg sa ka fè travay sa, sè ke l bezwen yon bagay san l pa mande, men l fè yon aksyon pou pwouve ke l bezwen yon bagay, fòk nou desann. Laglwa de Dye vin kote Salomon. Lapawòl de Dye di w konsa, nan yon ti somèy, Salomon wè Bondye k pral devan l, ki di Salomon, di m sa w vle, nenpòt sa w mande m ap ba w li. Salomon di, fè m kado sajès pou m ka dirije pèp sa a. Paske pèp sa a, yo anpil. Men Bondye gade aksyon sa a tèlman pa piti. Li santi sa Salomon mande a, pou gwosè aksyon sa l poze a, sa pa ase. Sa pa ase. Li di Salomon, non plis ou m ap ba w sa ou mande m nan, men m ap fè ou menm se yon nèg ki devni rich sou latè pou sa w fè la a. Anpil fwa pwoblèm ki genyen, se paske alenteryè de legliz, nou pa bay se paske nou di nou pa gen anpil. Bondye p ap chèche anpil nan men yon moun. Men l ap chèche kè moun nan dabò. Paske si kè w pou Bondye, w ap bay Bondye tout sa k nan ou. Paske ban m di w kichòy, yon moun kè w pa pou Bondye, ou pa bezwen fè kòve bay Bondye. Lè kè w pou Bondye, Bondye p ap bezwen plenyen nan zòrèy ou, pa gen moun k ap bezwen preche w li. Depi kè w pou Bondye, pòch ou ap pou Bondye. Depi kè w pou Bondye, kò w ap pou Bondye. Depi kè w pou Bondye, tout bagay ki nan ou ap pou Bondye. Paske David te kanpe pou l di ke tout ce qui est en moi bénit son saint nom. Lè l di ke tout ce qui est en moi bénit son saint nom, se paske non plis ou kè l te pou li, epi li rive yon kote pou l di, m pa ka abite nan yon bèl kay, men pou la présence de Dieu adan yon bon tant. Si tout sa ki nan mwen dwe beni Bondye, se nòmal fò m mande pou yo bati yon tanp pou Lesenyè. Malerezman, Bondye pa t resevwa l nan men l. Men Bondye te dakò pou li te sanble tout materyo, tout bagay k ap bezwen konstwi tanp lan. Bondye te pran yo nan men l. Sa vle di, mes chers bien-aimés dans le Seigneur, A chak yon pakèt gran, nou wè Bondye pral fè yon seri de bagay pou li. Li toujou rantre nan yon liy pou l sele aksyon an, pou l sele aksyon an. A chak moun, pou l sele aksyon an. Dan Lansyen Testaman. Se sa ki koz yon legliz ki ta va moun yo. Pou yo bay, legliz ka rete moun yo beni. Son gwo koze m di w wi. Son gwo koze m di w. Gen lidè ki pa ansenye l, se paske twòp moun ki te pase deja yo gentan fè twòp gagòt. Yo gentan kase men twòp moun. Yo tèlman kase men moun, lòt lidè k ap vini dèyè yo pè ansenye l. Si pi gran yo te fè l konsa, moun yo p ap fè yo konfyans. Men lòske yon lidè a va konprann li konsa, chak grenn moun ki chita legliz la w ap fè plis defisi ke benefis. Ou mèt kwè m si w vle nan sa m di w la. Ou mèt kwè m si w vle. Gen moun ki di bon, yo di m pote lajan bay Bondye. M pote lajan bay Bondye. Kisa Bondye pral fè ak lajan? Èske Bondye bezwen lajan? An nou eseye wè kèk eleman Bondye bezwen ak lajan. An nou eseye wè kèk eleman. Youn nan grenn eleman Bondye regle avèk lajan, lòske mikwo sa li nan men m, li gon batri. Se lajan Bondye k achte batri a. Bondye beni nou legliz la. Èske n sou mwen? Jere timoun yo deyò ak mwen tanpri souple. Se lajan k achte l. Dezyèm grenn bagay, si tout fwa ou peye limyè a, limyè a klere tout moun. Lòske yon moun Bondye fè yon deblokaj pou li, akoz limyè a la ou ka vin chita la, Bondye pap manke pa gade w. Rezon an se paske ou patisipe nan sa Bondye ap fè pou yon moun e Bondye ap patisipe nan sa l dwe fè pou ou tou. Lòt grenn kichòy ankò Bondye fè ansanm avèk lajan. Lòt grenn kichòy. Lapawòl de Dye di konsa, ede sa k nan bezwen. Si gen moun ki toutouni, mete rad sou yo. E nan Jak chapit premye vèsè 27, li di, La religion pure et sans tache de Letènèl la. Ann nou eseye chèche l pou n wè. Jak premye 27. Jak premye 27. Jak premye 27. Èske m gon moun ki jwenn li? Kisa l di souple? Jak premye 27. Li di la religion pure et sans tache de l'Etènèl. Lè n vin legliz ma chè byeneme, eseye jere timoun yo anndan. Pa kite ap kouri moute desann pou kont yo san nou pa gen kontwòl yo. 27. Eskize m, ou mèt poko li non sèvitè. Paske ènmi an tèlman rize, ènmi an tèlman rize, nan kouri moute desann la, pye yon timoun gen dwa frape la, bon sèvis la tou fini. Epi ou pa tande anyen ankò. Ann ale, Jak premye 27. Jak premye vèsè 27. Ya, kisa l di? Men jan pou nou sèvi Bondye. Men jan pou nou sèvi Bondye. Ann ale. Papa. Si nou vle sèvi l yon jan ki dakò ak volonte Bondye. Tande byen, tande byen, tande byen. Ou pa ka sèvi Bondye san sa w ap fè a pa dakò ak volonte Bondye. Sa vle di, ou pa ka pretann w ap sèvi Bondye san sa w ap fè a pa ale nan sans Bondye. Si w ap fè l pou Bondye, fò l ale nan sans Bondye. Kisa Bondye di? Yon jan bon tout bon devan li. Yon jan ki bon tout bon devan l. Se pote sekou. Se pote sekou. Bay timoun ki san papa. Bay timoun ki san papa. Se bay vèv yo lasistans. Bay vèv yo lasistans. Lè yo nan lafliksyon. Lè yo nan lafliksyon. Se pa malè nan move bagay k ap fèt sou latè. Pou nou pa pèdi kondisyon nou. Bondye beni w legliz la. Li di relijyon pu e san tach devan Bondye. Fason Bondye ap tann nou. Se ede timoun ki nan bezwen, timoun ki san manman san papa yo. Lapè avè w legliz la. Sa vle di m pral kòmanse di kèk moun legliz la, chèche nimewo telefòn frè Luckson, zòn pa fè moun, pou w kòmanse voye yon 500 peso fè l kado. Èske legliz la tande sa m di la? Bondye beni w legliz la. Ou pa ka ale nan lari a pou al ranmase timoun yo. Paske w pa gen kapasite frè Luckson genyen. Men kòmanse chèche nimewo telefòn li, chèche yon mon cash, chèche yon natcash, kòmanse voye 500 peso, 1000 peso, 20 dola, 10 dola ameriken, fè l kado, lè sa w ap patisipe nan sa Bondye mande a. E gen yon lòt ankò ki rele Mackenson NBS. Paske mèchè byeneme, gen moun ki Ayiti nan moman an la, si w wè kondisyon moun sa yo ap viv, dlo ap soti nan je w. Si w wè mizè moun sa yo ap pase, dlo ap soti nan je w. Men lefètke w pa ka desann Ayiti pou al lonje ba yo, men gen tankou minis de Dye ki disponib, chèche nimewo telefòn li sou entènèt la, kòman l rele ankò, kòman l rele, kòman l rele, Frè Luckson? Ki siyati l? Ki siyati Frè Luckson? Zòm pa fè moun. Kòmanse chèche nimewo telefòn li. Kòmanse voye yon 500, yon 1000 pesos, yon 20 dola, yon 10 dola ba li. Kòmanse chèche nimewo telefòn Mackenson NBS. E pa Mackenson k ap radote non non. Mackenson NBS. Kòmanse voye lajan ba l pou l ede moun ki nan bezwen. Mesye, pou yon timoun k al vole nan yon makèt, lè timoun nan ap kouri soti gon polis ki prete zam sou timoun nan. Sa vle di m santi si pa gen moun nan antouraj la, timoun sa te ka pa viv ankò. Paske, se yon vòlè li ye. Ki laj timoun nan, petèt? Ki laj ou wè l te gen? 11 an? 11 a 12 an, yon laj konsa. Kidonk, timoun sa l al vòlè, pou ki rezon? Se paske l grangou. E nan moman an la, ban m byen di w, ann Ayiti, ou pa ka idantifye sa k vòlè ak sa k pa vòlè. Paske gen moun ki pa k vòlè, grangou a tèlman di, yo pa wè wo, yo pa wè ba. Yon timoun konsa, si paran l te ka ede l, li pa t ap al vòlè. Frè Nixon pran l, li ranmase l, li mete l anba zèl li. Men kounya la, Frè Nixon pran l nan, se pa sa k pwoblèm nan. Si nèg sa pa jwenn manje anndan an, li gen pou l leve menm rad Frè Nixon ba l vann nan lari an. Fò l jwenn. Men pou l jwenn, sa pou fèt? Se nou k pou ede l. Ou konn sa k te etone m nan yon deklarasyon sèvitè a fè? Li gon yon pakèt timoun l ap jere san manman, san papa. L ap evite pou gang miltipliye ann Ayiti. Chak moun fè travay yo jan yo kapab. Pandan li t al vann kèk kat pou yon konsè nan Dèlma 17, Frè Nixon di konsa, Li pi fasil pou l wè yon payen pase wè l anndan fondasyon an ke yon kretyen. Bagay la grav. Paske kretyen de nos jours, depi w pale yo de lajan, tèt yo cho anndan legliz, yo di w vòlè, yo di w aksyonè, men poutan payen kontinye ap bay epi kontinye ap beni. Li di sèvant yo, pase non, menm kèk lè, menm se rad timoun yo na lave, si nou pa gen pou n ban m. Menm se yon priyè na fè anndan fondasyon an si nou pa gen pou n ban m. Pandansetan, gen yon rapè oubyen yon driller ki rele Bourik de Latalay, tout jounen li pral wè timoun yo pote kichòy pou yo. Sa l ye se yon payen, tout kò l se tatou. Bourik de Latalay. Ann leve men nou anlè pou li, pou Bourik de Latalay. Seyè, m mande w se pou jèn gason sa a konvèti. Seyè, lefètke li gen kè pou l rantre nan lari, pou l fè travay ou, li toujou pase wè timoun frè Nixon yo. Mwen mande w se pou Bourik de Latalay konvèti pou l ba w glwa. Gras o non de Jezi. Kot legliz la? Gras o non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Sa vle di, mè chè byeneme nan Leseyè, ou pa vin eseye wè nou menm kretyen, sa pou nou dwe fè, nou demisyone. Sèvitè a di fò pase menm rad timoun yo nan lave si nou pa gen pou nou ban m. Menm si w priyè n ap fè, li gen 2 jimo ki abitye fè kanaval. M pa konn non yo. 2 jimo sa yo, yon ansanm de mayo ou te wè sou timoun yo ki anndan fondasyon an, se jimo k t achte mayo a ki lajan yo. Kepi pou yo fè frè Nixon kado, yo pa kretyen, yo pa konvèti. Tonton Bicha pa yon kretyen, li pa konvèti. Li sipòte fondasyon an. Men e nou menm ki kretyen, ou pa bezwen pre depi w wè travay la bon, kite Bondye ouvri kè w. Paske relijyon ki san tach devan Bondye a, ki sa l ye? Se lè w ap ede sa k nan bezwen, lè w ap voye je gade vèv yo, moun ki san mari yo. Lè n pale de vèv ki san mari, se tankou manmi sa yo. E sa yo ki bon vèv wi. Ay manmi nou pa pral nan fè anyen ankò, e pa vre? Nou pa pè nan Yahweh. Bondye beni nou wi. Se sa yo ki bon jan. Si w ta va tande yon moun gen 40 an, li ta va di w li vèv, si mari l mouri, okipe w. Poko fre l nan dezyèm. Poko fre l nan dezyèm paske Satan tèlman anmèdan, lè w pa kwè l ap siwote ba w. Men nou menm, ou konprann, nou di nou se 100% se lave epi kite pou Jezi. Amèn wi. An nou aklame Leseyè pou granmoun yo legliz. Relijyon san tach devan Bondye a se sa ye. Mentenan, legliz vin rantre nan yon pozisyon kote moun ki ta dwe evolye nan mitan nou n ap detwi yo. Pandansetan, payen ap rale yo vin jwenn li. Payen ap rale yo. Rutshelle t ap chante anndan legliz. Nan mank dankadreman anndan legliz, Rutshelle al deyò a e yo ankadre l ki fè l ap fè videyo toutouni ak kilòt sou li sèlman. Blessrun t anndan legliz. Nan mank dankadreman, mond lan resevwa l, yo ba l valè. Kiyès ankò m te kapab di? Nou pa konn yon lòt ankò? Gon pakèt jèn k ap chante nan mond lan. Tafa Mi Solèy, ou tande sot fè yon deklarasyon enpètinan pou l di ke moun nwa pa ka kretyen. Tafa te anndan legliz. Mond lan rele l yo ankadre l. Men nou menm nou manke bay ankadreman. Nou manke. Nou beni nan chante yo. Nou beni nan kantik yo. Tèl salmis mete tèl kantik deyò nou beni ladan l. Delly Benson mete tèl mizik deyò nou beni ladan l. Si Delly Benson ta deside vin fè yon konsè nan zòn nan la, w ap tande majorite kretyen pa mete pye. Pandansetan w ap beni ladan l. N ap detwi sa k nan mitan nou. Men lè l deyò a, n ale n al koute l. E gon pakèt atis moun legliz chita y ap tande, si se moun legliz yo te ye nou pa t ap chita tande yo. N ap detwi sa k pou nou. Sa ki ka ede nou evolye, nou detwi yo. Epi n ap ede konstwi. Li gon dam ki rele Yolette Lagrandeur. Yolette Lagrandeur. Se yon dam ki bay yon temwanyaj vivant. Si gen moun la ki fèt nan ane 2000, yo p ap konnen Yolette Lagrandeur. Men moun ki granmoun tankou m yo, y ap konnen l. Si nou konn tande yon dam ki konn ap chante yon mizik, Tokayo, woy, woy. Konbyen moun la ki te konn tande kanaval sa a? Konbyen moun ki te konn tande l? Sa vle di se Yolette Lagrandeur ki chante pati sa a. Sa fè lontan n ap soufri, sa fè lontan n nan lapè, lapè lapè a nou bezwen. Se Yolette ki te chante l. Kiyès Yolette ye? Yolette se yon jèn timoun ki te leve legliz, ki t ap chante pou Bondye. Yon lè, an 1998, Yolette ale nan yon konkou chante Nwèl la. Sa sou entènèt la pou jis kounye a. Lè Yolette rive nan konkou a, Yolette chanpyon. Lè Yolette chanpyon nan konkou a, si gen kèk moun la ki te nan Pòtoprens nan ane sa, fòk yo sonje bagay sa. Paske sa te fè anpil layin, menm si m te timoun, men lè m ap grandi, m ap tande pale de Yolette. Yolette chanpyon nan konkou a. Olye moun legliz ta ankadre Yolette pou talan Bondye bay la, li pa jwenn ankadreman. Aristide etan kon aksyonè alepòk, lapè avè w legliz la, lòske Preval bay pouvwa nan ane 2000, Aristide ap moute yon gwoup kanaval ki rele Tokay, lè l te sonje gon ti pitit ki te chanpyon nan Nwèl 98, Aristide fè apèl avèk Yolette. Yolette ale. Yolette kite legliz, Yolette al chante nan kisa? Nan kanaval. Dezyèmman, patnè a ki konn ap chante a nan Tokay la ankò, chantè prensipal la, se yon jèn frè advantis li ye. Li kite legliz pou l vin chante nan kanaval, nan mank dankadreman. Nou pa t envesti nan sa k nan mitan nou. Poutan, depi l sòti n ap envesti ladan l. Yolette fè yon pakèt pakou ansanm avèk avèk Tokay jiskaske Yolette rive nan yon dimansyon kote li menm fè sida. Li pran sida. Aktyèlman la sa m ap di w la a, se pa denigre n ap denigre l, Yolette ap mache temwanye sa toupatou, l ap viv Lèzetazini. Se Bondye ki geri l de sida a, mentenan li marye e li gen 2 timoun avèk mari l. Mentenan. Sa vle di, Se anndan legliz li te ye, men nan mank dankadreman. Pwoblèm ki genyen an, pwoblèm ki genyen an, lè yon moun ap mache dwat legliz, olye pou n fè l santi l ap mache dwat, okontrè, okontrè, nou ka imilye l. Nou ka mande l èske se li menm ki konn Bondye pi byen. Nou ka mande l èske se li menm ki gen relasyon ak Bondye pi byen. Sa vle di moun sa nou santi l pa nan sans nou. Men kite eta va chite, nou gen pou n kòmanse voye SMS sou tout gwoup ki egziste. Pou n di jan entèl t ap enpoze l, jan l t ap bat kò l. Nou gen pou n chita nan menm lakou ak payen. Depi entèl pase pou n pale l mal. Paske nou pa gen santiman ankadre l. Legliz plis detwi moun tan yo ede moun avanse. Gon slogan m tande deyò a mwen m pa ladann. Ki slogan? Yo di si w di moun nan sa l fè ki bon la ògèye. Ou gen kouraj pou di l sa l fè ki pa bon, men w pa gen kouraj pou di l sa l fè ki bon. Lè l fè sa k pa bon an, avèk otorite nou wè se sa, sa l fè k pa bon se sa. Men e lè l fè sa k bon an, sa n ap fè? Sa n ap fè legliz la? Kisa n ap di? Aprann trete moun ki nan mitan nou byen. Paske relijyon san tach Bondye bezwen an, se moun k ap ede moun ki dan le bezwen. E Kris menm kraze bagay la nan men nou, li di nou, menm si lènmi nou a grangou, ba l manje. Li swaf, ba l dlo. Li touni, waw, lènmi. Bon, si l di lènmi, sa vle di se yon moun ki pa vle wè l. E ale wè. Ale wè yon moun ki vle wè m. Yon moun ki renmen m, yon moun ki damou m. Ale wè yon moun ki vle m. Ale wè yon frè, yon sè ki vle m. M te di n sa yè swa deja. Pa chèche. Se lè yon moun nan yon difikilte pou w ap debouse lajan pou li. Se pou yon bon lè w rete ou konn anivèsè entèl. Se pou w fè yon jès avèk entèl. Fè yon jès avèk li. Achte de twa boksè, achte de twa chemizèt, achte de twa kilòt fè l kado. Lapè avè w wi legliz la. Bondye beni w wi legliz la. Fè l kado. Fè l kado. Se bèl bagay ke li ye. Se atravè tout yon pakèt nèg nan Ansyen Testaman ki te reyisi yon pakèt bagay. Se aprè yo fin ofri Bondye yon ofrann. Se aprè ofrann lan, epi Bondye fè aparisyon l la. Bondye fè aparisyon l. Lòske Manoach avèk madanm li fin ofri Bondye ofrann lan, Bondye fè aparisyon l. Manoach etone. Li di, Nou pral mouri paske nou wè Letènèl. Alelouya! Madanm li reponn, li di, Non, nou p ap mouri. Si li te vle touye nou, li pa t ap resevwa ofrann lan nan men nou. Lapè avè w legliz la. Sa vle di, ofrann oubyen lajan ou, kòb ou, sa w posede, se youn nan aksè ki ka fè w wè laglwa de Dye. Se youn nan bagay ki ka fè w wè laglwa de Dye. Laglwa de Dye. Bondye beni w legliz la. Ann kriye avè m beni swa Letènèl. Ann kriye avè m beni swa Letènèl. Ann kriye avè m beni swa Letènèl. Kriye avè m beni swa Letènèl. Mond lan tèlman ankadre moun. Depi yo vote nèg la la bon yo di e nou baw jere ti zòn nan. Nou baw jere ti zòn nan. Pa egzanp kòm majistra. M pa konn si gen moun ki konn Okap. Tankou Okap se yonn nan vil, dezyèm vil nan Okap Ayisyen ki gen plis fatra. Lè yo mete yon nèg majistra nan Okap, yo pa mete l pou anyen ki serye, yo mete l pou l pote non an. Fatra avèk djo labou, w ap jwenn sa anpil. Men lòske nèg sa pa fè travay sa, li pa t dwe touche. Men poutan nèg la gon chèk k ap vin jwenn li chak mwa. Pandan 5 lane, chèk la ap vin jwenn li chak mwa. Chak 28 nan mwa. Kidonk, ankadreman an fèt bò kote mond lan. Yo gentan konnen depi yo mete yon moun travay fòk yo peye l. Fòk yo peye l. Men alenteryè legliz, mwen di w si yon moun ta ka vini la, l ap di Bondye pral delivre w, amèn alelouya. Di moman ke li ta va kòmanse pale w de lajan, ou santi moun sa pa nan bon chemen, ou santi l pa nan bon liy. Se pa vre, se satan k pyeje nou. Se. Se sa k fè n pi jere. Lè n al lopital, sa yo di lonje a nou lonje l. Li gon doktè nan zòn bò lakay nou, yo di kòm se pi gwo doktè paske anpil moun jwenn solisyon nan klinik li, ki rele Polanco. Gon epòk Polanco pou l fon ti gade w sèlman. Pou l fon ti gade w wi. Pou l fon ti gade w. 1000 pesos. Yon lè men mwen k al kale kò m ka Polanco, k al fè rizib. M di kò m pa janm fon tchekòp, bon m fon tchekòp pase tout moun pral lopital depi m fèt m poko janm konnen mwen te anndan lopital. Lè m rive, Polanco mete m chita, li mande m kisa m genyen. M di bon, m vin tcheke kò m bagay sa yo di an ok. Li pran yon bagay li mete la. Li mete nan zòrèy tou. M wè l souke tèt li. M wè l ouvri je l. Li rale yon ti limyè eklere l. Li di ok. Epi m wè li pran yon papye ekri. Epi li di m 2000 pesos. M di ke? Te cho m te cho m ap chout. Li di m al achte piki sa pi ban m. Men fò m bay 2000 peso a avan. Li pa ka pa di m yon bagay. Si l pa voye m achte yon bagay, l ap santi li pran kòb la mal. Lapè avè w wi. E cho m te cho. E bezwen m te bezwen. E m pa ka sot anndan an non papa. E m chita sou chèz nèg la, e m fè nèg la met dan. Se etidye l te etidye. Mentenan, 5 minit pa pase pou nèg la kanpe l pran 2000 peso. E pa li k pran. 5 minit pa pase pou m bay nèg la 2000 pesos. Poutan a lenteryè de legliz, lè Bondye itilize yon moun pou ou, ou pa konn ki kantite sèkèy ke Bondye kraze atravè lavi moun sa. Paske li gen sa k rele otorite dè zotorite. Pou ki rezon lè ou pral konvèti ou bezwen moun ki pou priye pou ou? Paske gon otorite k bezwen plase. Ban m di w yon bagay mè chè byeneme, gon priyè w ka fè devan Bondye pandan 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, Bondye pa janm di w anyen. Poutan gon otorite k ka entèsede pou ou pandan yon jou epi Bondye ba l repons. Paske Dye respekte otorite. Li respekte l. Yon otorite. Ou wè tout pèp la plenyen nan kò Moyiz. Bondye, ou te fè Moyiz mennen nou la pou vin touye nou. Men kounye a nou swaf. Bondye pa okipe yo menm. Ki moun Bondye ap tann? Moyiz. Lòske Bondye pale avèk Moyiz, Moyiz fin pale ak Bondye, epi Bondye pale ak Moyiz. Epi Bondye di Moyiz, degaje w fè sa, w ap jwenn dlo pou ba yo. W ap jwenn dlo. Ou konn rive nan yon pozisyon, nan mank de kapasite w nan Bondye, nan mank de konpreyansyon w nan Bondye, ou konn pa ka konprann sa Bondye di w. Poutan se yon gran pale li dechifre l pou ou. Yon egzanp, pèp la, Bondye rele yo nan reyinyon pou Bondye ba yo kèk prensip. Epi, Dye di pèp la, M pral pale avèk ou. Lè Bondye kòmanse pale, tout pèp la ri lanmwe. Yo di, Moyiz, silvouplè, pale avè l pou nou. Di nou pa ka tande vwa l. Li devni yon kout eklè pou nou. Men, lè Moyiz, poutan Moyiz pi pre Bondye, lè Moyiz pale ak Bondye, Bondye pale avè l, pa gen anyen ki pase. Sa pase sou otorite li ye, se li pou pote bay pèp la. Lòske Samyèl anndan tanp lan, lè Bondye pale avè l, fòk kon Sayil ki pou di Samyèl, men kòman ou dwe reponn. Paske Dye ap toujou bezwen yon otorite nan tout bagay. Lotorite a kounye a, se ki devwa legliz anvè otorite a? Ki devwa legliz? Se kisa legliz dwe fè anvè otorite a? Gen moun si yo kite mwa desanm pase, yo pa ka kite 8 janvye rive pou yo pa al Ayiti, pou yo pa al andeyò, oubyen pou yo pa voye. Rezon an, paske gon dlo fòk dlo a jete. Gon bagay ki dwe boule, gon gato ki dwe bay. Li gon nèg Ayiti, m pap nonmen non l paske nou an dirèk la, se yon nèg ki te rete nan zòn bò lakay nou Madlin, e la se yon moun bon lwa manje. Chak ane se konsa, nou de yon pye bwa. Gon ane misye pa gentan vini. Misye pa vini, paske papye l te fini, fòk papye l renouvle. Misye pa gentan vini nan mwa desanm nan. Janvye pase misye pa vini. Gon frè misye ki te gentan gen ti pwoblèm rankin, jalouzi kont misye. L ale li ofri lwa a yon kabrit kontre misye. Lwa a pran kabrit la, li mete misye 3 kabò. Sa vle di yon nèg ki gen yon pakèt ane, lè l vini, li bay plizyè kabrit pou. pou yon ti kabrit, lwa a trèt li. Lwa a trèt li. E nou gon Bondye ki p ap trèt nou legliz la. An nou aklame Leseyè an verite si se li li pa fè l. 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 Gen kèk maladi ou konn wè k ap wonje w. Ou bouke bwè konprime, ou bouke ale lopital. Epi ou ka rive nan yon pozisyon pou w di, Bondye, m fè yon ve avè w. Seyè, m fè yon ve avè w. Mwen deside fè yon don lakay ou. M ap bay kantite kòb sa pou tèl maladi. Seyè, pran kòb la, pran chaj ou. Ou fè yon don ak Bondye. Gon sitiyasyon k ap pase, ou fè yon don ak Bondye. Gon bagay w ap chèche nan men Bondye, ou fè yon don. Lapè avè w wi legliz la. Bondye beni w wi legliz la. Bondye beni w wi legliz la. Ann nou reyalite. Si ou pale de katolik, ou pale de kominyon fratènèl. Sa li menm si yo gen tout defo, ann di l. Si w pale de katolik, ou pale de kominyon fratènèl. E ou pale de pataj, lè ou pale de katolik. Poukisa katolik toujou pi rich ke pwotestan yo? Poukisa? Katolik gon espri de pataj. Si son legliz katolik ki la, yo gentan fon lekòl deja. Si son legliz katolik ki nan zòn nan, yo fon klinik deja. Si son legliz katolik ki nan zòn nan, zòn nan devlope deja. Tout lemond ap ede yo. Si son legliz katolik. Men lè se nou menm ki rantre yon kote, olye nou fè l pi byen, nou rann li pi sal. Poukisa yo toujou pi rich? Poukisa yon pakèt timoun, m gon, m gon, m gon pa.